Mezanmi, mezanmi, vin tande kisa Babekyou, Vitelòm avèk Izo mande pou yo ka depoze zam yo, paske yo di yo konsa, apre negosyasyon, yo di pou yo depoze zam, fòk yo ba yo anpil bagay yo pral mande. Si nou vle tande kisa yo mande, m ap fè n tande l nan videyo a, paske Izo li menm, li mande pou bay 50 jèn ki bandi ansanm avè l yo travay. Vitelòm di li menm se kont li t ap regle ak gouvènman, paske gouvènman an dwe l fò peye l. Ti Lapli menm li di konsa, fò yo bay tout jèn anlè yo travay, apre sa li p ap fè kidnaping. Babekyou menm li di konsa, fòk yo bay Amnesty International pou l ka lib e libè, pou yo retire tout akizasyon sou li, pou yo retire avi de rechèch sou li, epi pou yo ba l travay pou jèn ki t ap travay avè l yo. Nou pral tande nan videyo sa yo, kisa nèg yo mande apre nèg ki t al negosye avè yo a. Men menm tout sa m di, mwen toujou bay prèv li, nou prete zòrèy nou chita pou n ka tande sa k pral di a. Ann tande ansanm avè m. Si w pran Matisan, nèg Matisan yo te toujou egzije fò yo fè yon negosyasyon avè yo, pou yo konnen yo menm yo rekonèt yo se pitit peyi a, yo se pitit Leta. Sètadi? Sa se moun Matisan. Sètadi kisa? Matisan, lè m di w Matisan an, Gran Ravin, Vilaj de Dye, nèg sa yo toujou egzije. Ban m ba w egzanp, gade, tande. M ap ban nou yon egzanp ki trè klè. M sonje m ap site yon non nèg ki ame yo, Izo. Izo te fè yon negosyasyon avè nou pèsonèl. Lè m di w pèsonèl avèk komisyon an. Li te di nou, men yon lis moun li te ban nou. Li di nou, wè lis non moun sa yo, si nou mete madanm mesye sa yo, mari medam sa yo, nan travay. Paske pa bliye, mwen nou fokis sou nèg ame. Gen fi k ame tou wi. M ensiste sou sa. Plizyè fwa m fè emisyon avè nou. Wi. E Ann ale, ann ale. espesyalman, Izo, misye nan youn nan isi negosyasyon, misye. Li te di, li ba yon lis. Nou apeprè 50 moun, li te di nou, men moun sa yo, si n mete moun sa yo nan travay, w ap jwenn yon diminisyon kidnapin ofiyamezi, ou p ap janm jwenn men kijan, men kijan, men kijan. Li menm, pèsonèlman, l ap retire kò l nan dosye sa a, li pral fè mizik, li pral fè sesi, li pral fè selot. Nou pran, nou travèse Gran Ravin. Gran Ravin. Sa se pou vilaj la? Vilaj de Dye. Mesye Gran Ravin yo te di m, depi yo pran yon pakèt jèn pou yo, yo mete yo, paske jèn sa yo deja konn zam deja, yo pa pral nan vòlè, y ap sou lòd o chèf, gen anpil ladan yo ki prale nan kesyon pou yo ta mete yo nan enstitisyon peyi a, bagay sa yo, pou yo retire yo nan lari a. Ba yo travay. Ba yo travay, yo menm nan nivo pa yo, afè kidnapin nan yo p ap janm tande sa. Sa e Sa vle di se prèske menm revandikasyon yo genyen, afè travay. Prèske menm revandikasyon. Ok, ann desann. Se moun anpil moun, m pral rive sou manman penba wi, m pral avè l. Moun nou wè kan, moun nou wè ki nan ekip, ki nan lòt sektè, ki nan zòn Pènye a. W ap pale de Vitelòm. Vitelòm. Ki diferan de anba lavil. Sa misye, wi. Vitelòm li menm, Vitelòm se yon pwoblèm politik l ap regle. Pwoblèm politik avèk kiyès? Pèsonèlman. Li di m konsa gen nèg yo te itilize l, yo itilize l mal, jounen jodi a yo fè l pase kòm bandi, e l p ap dakò sa, e l ap devye gouvènman sa ki la a. Li pa site non ba ou? Li pa site non? Bon, se pa sa m vin fè jodi a, an nou pale de, nou evite sistèm sa paske. Wi, ok, men pou kounye a. Tann, tann, kounye a, pa bliye non, ou gon met nèg Ti Lapli mande yon bagay. Mentnan, kisa Vitelòm mande, menm si l ap regle sa, kisa l mande pou l sese regle sa avèk popilasyon, paske finalman, e pa politisyen yo k ap peye, se popilasyon. Kisa Vitelòm mande? Li di l te gen negosyasyon pèsonèl avèk nèg yo, nèg yo pa respekte l, l ap fè nèg yo sonje kote yo te sòti, bon. Brèf, e l di sa, li di m sa a de, li di m sa prive, e l pale avè m prèske chak lè, li toujou repete m sa, e misye di mwen grenn solisyon an, depi yo vle, li gen yon pwopozisyon ki an kou, l ap ekri l, e l ap ekri l, l ap voye l ban nou nan Non, non, l ap fòmile demann pou l kanpe a. Sa vle di menm jan a lòt nèg yo, e pa yon pwopozisyon politik ki pral fè nou sòti kriz. Wi, wi, l ap fòmile demann pou l kanpe, pou l kanpe nan aksyon l ap fè yo. Ok, dakò. Lè sa vle di l ap fè pwopozisyon pou, men sa pou yo ba li, paske m konnen yo t ap pale de misye gen plizyè kay ke yo vòlè, misye gen tè, ok, li gen de teren ke se pou li yo ye, donk. Yo te pwomèt gwoup sa menm y ap mete yo menm majistra nan komin nan. Bon, men, ok, dakò. Mentnan, fè misye voye l ba ou pou lè w ap pale pwochènman, pou nou kapab gen revandikasyon misye a. Ann desann. M ap desann. M ap desann nan gran kay la kote bagay la ye a. Kote dosye a ye pou le moman. Nèg G9, G9 an fanmi e alye yo, yo voye yon pwopozisyon ki ap sikile sou entènèt la. Non, m pa nan pwopozisyon k ap sikile sou entènèt la. Ou menm, kisa nèg yo di w? Pa gen pwopozisyon k ap sikile sou entènèt paske entènèt la pa gen non. Ou konprann? Se ou menm k ap pale avè nou, di nou men sa nèg yo di, pa ann ale. G9. G9 te mande pou yo fè, yo te, anpil ladan yo te mande amnisti. Amnisti, wi. Yo te mande pou yo retire avi de rechèch dèyè yo. Wi, anlve a, sitou sa k dèyè ansyen polisye a. Yo te mande tou pou yo fè yon pwopozisyon. Pale pi fò, pale pi fò, Jean Sena. N'ayez pas peur. Èske w tande, èske w tande m la? Nou tande w byen, men se pi fò pou w pale. Ok, yo te mande yon amnisti. Nou konnen, amnisti. Yo mande pou yo retire avi de rechèch dèyè yo. Yo mande tou pou yo fè yon negosyasyon pou yo patisipe nan sa k ap fèt nan peyi a. Nan tout sa k ap fèt. Pou patisipe nan gouvènman. Yo mande pou yo patisipe egzakteman nan gouvènman. Yo mande tou, yo di, yo pa gen pwoblèm. Gen anpil ladan, m pa di tout, gen anpil ladan yo ki di yo pa gen pwoblèm pou yo ta fè yon koulwa imanitè. Pou yo ta fè yon koulwa imanitè. Yon koulwa imanitè pou al ki bò? Pou al fè kisa? Se la pwoblèm nan chita. Èske se nan lopital? Yo menm, yo pa gen pwoblèm pou sa, men yo kesyone koulwa imanitè la. Se sa ou vle di? Egzakteman, yo kesyone l. Yo kesyone l, yo di bon, pou fè kisa? E pou al ki bò? Èske ap gen kontwòl kote y ale a? Brèf. Tou sa yo, m pa bezwen bay tout detay paske n ap eskize mwen si m di sa paske gen de bagay moun nan di w, lè w lan negosyasyon fò w fè rezèv. Demen si Dye vle, si gen yon pwoblèm pou w kapab pwoteje ni moun k ap negosye avè w la, ni moun ki anfas ou a. Paske negosyasyon pa fèt nan radyo, li pa fèt piblik.